ke l blan fransè, ke l blan OEA, ke l blan Loni. Nou kab chita a nenpòt ki blan. Men se pa yo k ap vin enpoze yon solisyon. Se nou menm Ayisyen k pou di yo, men kisa nou panse k ap pi bon. Èske la, senatè, pandan w di sa la, si yo mande w yon rankont, ou pa ka chita avè yo pou di non, men kòman bagay la dwe fèt, èske la li pa ta posib tou? Men byen si, si yo mande m rankont, m ap rankontre yo. Men m ap di yo verite a. Anben, se la, e nan sans sa, e nan sans sa, wi, yè m t ap di, se nan sans sa yè m t ap di fòk gen pale. Pale a pa vle di pou tèt ou tèt ou ale, ou pral tande kisa k ap di, sa w ka enpoze w ap enpoze, depi w ka pase w pase. E sa m di fòk gen pale, se pa annik chita rete yon kote, epi n ap tann ke blan an vini, epi l pa janm vini. Alò, rantre nan pouvwa avèk fòm de kondisyon ke y ap toujou. Non, ou pral chita pale, ou pral chita pale, ou pral chita pale, y ap di w men tèl bagay, w ap di non men tèl bagay m kapab fè. E yo toujou di w a pa dwe alèz. Tèlman yo alèz nan peyi sa. Chita pale avèk tout moun, tout sektè. E mwen toujou di l, telefòn mwen se pou mwen li ye, nenpòt moun ki vle rele m pou pale peyi, m pre pou m pale peyi. Depi se pou nan enterè pèp ayisyen, m pre m pale ak tout moun. Senatè Guy Philippe, nou kontan anpil rejwenn ou maten an nan Mikwo Verite. Bonjou, kòman nou ye? Anfòm, anfòm, kòman nou ye? M kontan tande w. Nou pa pale. N ap kenbe, n ap goumen. Pa gen anfòm la non papa. Pa gen anfòm. N ap gade bagay yo. Ok, ok. Antouka, la nou genyen omwen 2 sijè pou n gade avèk ou, kòmantè w sou yo. Pwobableman yè nou t ap gade sèt desizyon oubyen mezi, pwopozisyon ki anonse pa le sekretè deta ameriken Marco Rubio, ki anonse de mezi k ap pran la, premyèman pou se gon lòt fòs militè ki pral vin nan peyi a, sa vle di yo pral voye sa ale, sa pa twò bon. Dezyèmman, ranplase caricom pa OEA, OEA ke n konnen ki fè tout deblozay nan peyi a deja, men se li ki pral vini la pou yon lòt solisyon e ki pral vini a yon nouvèl tranzisyon. Nou t ap analize l yè, piske nou konnen fren se prensipal opozan fas a pouvwa ki la, e gwoup de kasasyon ki opozan a pouvwa ki la, nou t ap gade kiyès k ap fè pati tranzisyon sa ke petèt mesye yo anonse la. Nou te kesyone l, èske senatè Guy Philippe ap rantre nan tranzisyon sa pou fè pati l, sa ki anonse pa lèzameriken? Premyèman Telfort, m ap di w ke m chèche tout e yon bagay ki pi pre nou. Se Etazini sa a ki te enpoze Gérard Latortue avèk Boniface, sa l te bay. Se Etazini sa a ki enpoze Ariel Henry, sa l bay. Se Etazini sa a ki enpoze Garry Conille, sa yo bay. Se Etazini ki met CPT sa a ansanm ak caricom ki fè tout dezòd sa yo. Swadizan yo gen, they know better, yo gen solisyon pou pwoblèm ayisyen an. Yo vin avèk tout nèg Kenya yo. Yo depanse 600 milyon dola ameriken. Sa l bay. Donk, Etazini ta vin avèk yon lòt bagay ankò ke Marco Rubio di l ke l pa di l, li p ap bay anyen. Li p ap bay anyen paske entèlokitè ameriken yo genyen an Ayiti yo pa bon. Lè yo vini daprè ou menm, avèk kiyès yo pral fè gouvènman yo a? Yo pral rele menm ti vòlè yo, menm elit politik pouri a, menm elit ekonomik pouri a, menm ti gratè yo, ti tchoul yo, ansanm ak anbasad amerikèn ki depi 1994. Ou panse yo p ap pran chans rele w ditou? Tout moun konnen ke m p ap antre nan okenn pouvwa kote ke se blan ki enpoze l. Sa, tout moun mèt retire l. Sepandan, mwen rekonèt ke Ayiti siyen yon seri de bagay. Pa egzanp, Ayiti se manm l'ONU, se manm OEA. Mwen k ap chita pale avè yo. Men m ap di yo men kijan pwoblèm nan ye. Men blan pa kab vini avèk okenn dikte epi l vin di w men kisa pou pran, men kisa k ap bon. E si m ta di w Telfort nan dènye 4, 5 mwa sa yo wè m on ti jan fè silans, m ap gade, m ap wè kòman pou m apwoche, pou m libere peyi a jan m te pwomèt yo a. Si m ta di w dè kout fil mwen pran, dè presyon m pran, dè moun ke w pa ta konprann k ap ban m presyon, fò w negosye ak blan, fò w aksepte sa ak blan. Atansyon, mete anpil. Donk gen kout fil entènasyonal la ki mande w fò w chita pale pou negosye deja? Bon, se yon peyi bosi menm, se yon pakèt bosi ke tout moun pa e dwa zimen ap ban m meday. Tout moun rekonèt ke m se youn nan pi gwo kòmandan anndan polis la. Men m demisyone paske m pa t aksepte ke yon dezòd Ronald Cadav fè avèk yon komisè e kòm m rele nou, se nou ki te nan. Te sa w wè k la k ap. Nou p ap patisipe nan maskarad sa paske l pa ka mennen Ayiti okenn kote. Donk, m vle pou moun yo konprann ke mwen menm Guy Philippe, m p ap chèche pouvwa a tou pri. Sèl sa k nan tèt mwen se bonè pèp ayisyen. Se kijan pou mennen Ayiti kote pou n mennen l lan. Men blan pa kab li menm, se li menm ki toujou ap kraze, se li menm ki toujou ap brize. Depi 1994, yo fè Jean Bertrand Aristide siyen Accord de Paris. Yo vann peyi a, yo te gentan nan plan yo pou yo te kraze bò de mè la jiska rue de la Réunion e rive jis tout zòn katedral pou yo kraze pou blan fè pwojè yo. Yo te toujou gen pwojè depi 1994 pou yo vin piye sousòl nou an. Yo fòme gwoup ame, yo ame jèn gason, yo mete yo nan yon povrete ekstrèm, yo fin ame yo, yo fin montre yo sa pou yo fè, yo fin planifye destriksyon Pòtoprens, asasina yon pakèt Ayisyen, yo menm arive asasinen yon prezidan de la Repiblik, e jodi a pou di m ke tout pèp la ap tann ke se menm moun sa yo ankò, avèk menm elit pouri sa a, avèk menm klas politik pouri sa a, pou yo vin bay yon lòt tranzisyon swadizan k ap vin sove Ayiti. Yè, yè, senatè, senatè, yè nou fè yon bon, yon bon deba sou, sou koze sa. La, ou montre pozisyon kote ke ou pa gen pou chita, ou pa gen pou vin pran pouvwa nan men, nan men blan. Se toutafè kòrèk, pa gen pwoblèm. Men kounya, Èske n ap kanpe gade ke blan li menm ap deside vin bay moun pouvwa isit, ap bay pouvwa pasi pala, epi bò kote pa nou ke pa gon, pa gon yon desizyon, pa gon aksyon ki mennen pou n anpeche sa kontinye? Zanmi pa m, ou konnen gen anpil aksyon k mennen pou nou rive kote nou rive a la. Ki fè ke w wè tranzisyon sa yo gen de moun ki kanpe, gen de manifestasyon k ap fèt, gen de priz de pozisyon ki fèt. Nou travay anpil pou n rive kote n rive a la. Nou travay anpil. Nou p ap janm kwaze bra n pou n kite nèg yo ap kraze Ayiti. Sa p ap janm kab fèt. Mwen m ap ba w, mwen menm Guy Philippe, mwen tande anpil moun, menm de zanmi m, de zanmi m ki nan laprès tou tankou nou, k ap di Guy fò w met pye w atè Pòtoprens, Guy, depi w te la, tout bagay t ap fini. E franchman, mwen konnen si m te Kanapevè jou manifestasyon an, depi nan premye manifestasyon an, tout bagay t ap fini. M ba w garanti tout bagay t ap fini. Mwen konnen si m te gen popilasyon sa a dèyè do m, yon kote, nan Dèlma, nan Petyonvil, nan tout kote sa yo, tout bagay t ap fini, se vre. Non men gen moun kapab di men pou gen moun kapab di men gen moun kapab di senatè men foul la se a Pòtoprens li ye, èske w a Pòtoprens tou ou menm? Tande, tande, Telfort ban m ba w, premyèman, moun sa yo k ap pale a la mwen di yo, yo menm poukisa yo pa pran responsablite yo? Mwen, mwen k ap montre chemen an. Mwen te di, m gen dwa pa janm rantre Jerizalèm, mwen te di l deja nan premye fwa m te pale a. M kab rive m montre tè pwomiz lan, epi on lidè kontinye e fè l. Menm jan sa fèt nan endepandans ayisyèn, Boukman kòmanse, Jean François Biassou, men se Desalin ki ateri. Menm jan sa fèt nan plizyè lòt peyi. M pa ta gen pwoblèm ann Ayiti gen nouvo lidè. Gen de nèg ki rele m Dèlfò. Wi, Guy, mwen Dimitri Herard sot pale la a, fò w ta pale ak Dimitri. Gen yon ekip nèg nan laprès kounye a la k ap fè pwopagann pou Dimitri. Dimitri di l pral fè revolisyon. Mwen di oke, m pa gen pwoblèm avèk sa. M ta byen renmen ke yon jèn gason kontinye nan menm lide sa, nan menm pouse sa, fè yon bagay mwayenan ke bagay sa, se pou Ayiti, l ap bon, se pou pèp mwen, l ap bon. Gen moun ki di m, Guy Philippe, gen kiwèl la, blan se kiwèl l ap vin enpoze, fò w ta pale ak kiwèl. M di, kisa m pral di ak kiwèl? Si blan ap ba l pouvwa, li vle pran pouvwa nan men blan, l kite l pran l. M ta swete ke si l pran l jan nou pale a la vre, ke li vin fè yon bagay serye pou peyi a. Mwen menm se pa foli pouvwa m gen, men non plis mwen menm m p ap vyole prensip mwen. Alò la, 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 senatè Gustave, yon segond, la ou toujou di l ou pale avèk tout moun, m ap eflere kòm ou pase sou sa, èske sa rive ou pale avèk kòmandan Dimitri Herard? Non, m pa pale avè l. M te tande bagay li fè yo, m tande deklarasyon l yo, men nou pa pale. Men si li panse l gon plan, li kab sove Ayiti, li kab fè yon mouvman pou pèp ayisyen an, nan favè pèp ayisyen an, ke l fè l. Si se Kiwèl ki kab fè l, li panse li kab twonpe vijilans blan menm jan Tousen Louvèti te konn fè l avèk tout nèg yo, l ap fè revirman. Li panse l kab fè yon revirman pou l vin ede Ayiti, ke l fè l. Gen de moun ki di. Senatè, senatè, m ap, m ap kite w avanse. Èske sa rive ou pale avèk kòmandan Samuel? Wi, m pale ak kòmandan Samuel. Kòmandan Samuel, mwen rele l pou m felisite l, pou m di l, monchè, m renmen travay w ap fè a, m renmen jan w kanpe a, e se yon gwo avantaj ou genyen anndan Pòtoprens, ou gen pèp ki fè w konfyans, ou gen pèp ki kwè nan ou, mennen yo a bon pò. Sa sèlman. Trè byen. Senatè, e an nou imajine, an nou imajine ke e blan deside la, paske se blan ki toujou ap bay pouvwa an Ayiti, paske pou ou ka gen yon aksyon k mennen pou sa sispann fèt, epi blan rele yon gwoup moun la, m pa konn si li sòti nan kasasyon, oubyen li sòti kèlke pa, epi li bay pouvwa a. Men, ki batay n ap kontinye jwenn nan fren pou yon jou pou n sispann avèk kesyon blan k ap bay pouvwa sa a? Bon, m di w, premyèman, ou sot di m ke se fren ak kasasyon ki pa nan ki pa nan sistèm nan. Non, kasasyon se nan sistèm nan. Alò, nou pa di sa. Piske kasasyon nèg ki la yo, se Ariel Henry ki nonmen yo. Non, nou pa di sa. Senatè, senatè, nou pa di sa. Non, non, nou pa di sa. Nou di w ki sanse an opozisyon avèk pouvwa, ki an opozisyon avèk pouvwa. Pa vre, se fo. Se archi fo dayè. Menm lè nèg yo ap prete sèman, nèg jij de kasasyon yo toujou. Ou klè sou sa, kasasyon pa an opozisyon ak pouvwa? Opozisyon si tout bagay leta sa ap fè a li la. An bon fò nèg klè. Se tankou mwen menm, jan m di w la, m respekte yon seri de travay jèn gason, men. Alò, la, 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 senatè, nou pa pale de jij yo, n ap pale de petèt eleman politik, aktè politik ki gen pozisyon pou y ale vè kasasyon, ke n de, ke n, ke n, alò, jiska prezan nou kwè se petèt 2 gwoup sa yo ki sanse ann opozisyon ak pouvwa. Kasasyon pa nan opozisyon. Moun ki ap reklame jij kasasyon pou pran pouvwa yo menm. Kasasyon. Ok. M pa ta gen pwoblèm on nèg ou nan pouvwa sa, ou jij de kasasyon te la, men kan yo pran pouvwa, yo konnen ke se pou pèp yo ap vin travay, m pa gen pwoblèm ak sa yo. Se pwoblèm mwen se pa kiyès ki pral prezidan oubyen ki pral gen pouvwa, pwoblèm mwen sa m ta renmen wè èske moun sa se pou Ayiti ak Ayisyen l pral travay. Se sa. Men mwen m pa pral chèche pouvwa fò m pale, fò m, m pap chèche pouvwa nan men nèg. E mwen menm, ou wè m la, anpil moun di m Guy met pye w atè, wi m ta renmen al Pòtoprens, wi m ta renmen fè yon manif, men 7 fevriye, m sonje lè 7 nèg mwen yo mouri, besap mwen yo tiye. Se mwen menm ak 2 grenn sekirite ki te ret lwayal avè m, ki fè chemen nou.